Alo. Wi m bezwen w wi baz, m bezwen w kounya la. Wi. M gon ti manzè k fè m yon derespektan la m bezwen pou met do l atè. Oh kouz. Kouzin cheri. Ki bagay sa manzè a? Non, nou gen yon ti diskisyon la wi pitit. Ah bon, men tounen m te tounen vin pran telefòn mwen. Ah ben ok, ale ma chérie. Enben ok. Ben ok. Ah ok. Alo? Alo? Oh, sak pase la? Ou kwè l pa tande m? Si l tande m, cho pi rèd. Sa m pral fè la? Kyèt! Tèt mwen cho, fò m al kot mesye a, m pa konn sa m pral fè. Fò m al kot mesye a. M ap soti, m pral kot mesye a. Apa m tande yon lòt vwa, kote l dwe la? L pa konn fè m sa non. Kòmanse ap fè vwa m sòti. Kyèt, fò m jere sa avè l wi. Sa k pase l la menm? Non. Kyèt. M pa renmen kou sa menm non. Shit, men DS la li menm. Ti fanm nan byen bèl bagay, ti souri sa menm. Madan marye m papa, m ap viv. Sa k gen la pitit gason m? Oh papa. Oh, sa w ap gade konsa pitit mwen? Yon ti demwazèl wi papa. Bon, kote w jwenn avè l? Ah, anfèt, ban m pale w, ban m esplike w. Chè, m gen kèk jou m pa pale avè w vre wi, ou konnen. Ou di demwazèl sa? Wi. M vrèman renmen l, m apresye l anpil. Men, m kòmanse nan pale avè l, but pou m mete w alèz, nou renmen. Oh, tout bagay sa gentan fèt? Wi, men m potko di w sa paske m te vle swiv moun nan avan. Oh, wi, wi. Epi, men, yon bèl timoun. Wi, m gentan, oh, yon timoun, kòmsi m jwenn mwen nan li. Ou konprann sa m di w la? Sa w di m la? M jwenn mwen nan li, kòmsi nou pataje menm ide, nou gen menm vizyon, so m vrèman apresye l. E m te konte fè w rekonèt li, men ou konnen, kòm ou pa tèlman chita, m panse nenpòt lè gen tan, gen mwayen, gen opòtinite a, m ap fè w kwaze avè l epi pou n ka pale. M renmen sa anpil wi, se yon bèl jès. E de nos jours, timoun yo pa fè sa ankò. Yo renmen an kachèt, fè tout bagay yo an kachèt. Bon. Bon. Wi, tankou jan m, bon, ok. Kòman l rele menm? Li rele Betty. Oh, Betty. Li gon bèl non wi. Ti dam nan bèl, non l bèl. Bon, ou konn chwazi ou menm. Ou konnen kot papa m pran sa, manman m pa t lèd. Ou konnen konsa bagay yo ye menn. M vrèman renmen sa menn. Bon, mwen menm antanke papa w, e m gen konsèy pa m tou m ka ba ou paske ou konnen m fèt anvan w, m konn lavi a avan w. Ou wè sa m di w la? E m pa gen pwoblèm non. M wè ti dam nan se yon bèl ti dam, m wè l nan foto a, li sanble yon timoun de fanmi. Men, ou konnen nan lavi, bagay yo e konsa yo ye. Sa vle di jan deyò a ye a, deyò a frajil anpil, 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 anpil. E paske chak lè m sonje istwa mwen menm, lè m te ansanm ak manman w, sa toujou ban m yon egzanp, gen bagay pou m pa fè paske e m pran anpil kou deyò a, men m wè w fè yon bèl jès antanke yon ti jèn jan w ye. Gen lòt timoun ki te ka annik fè sa yo vle san paran yo pa konnen, men m vrèman apresye sa. Se sa ke m wè ane sa, fò m degaje m kou mèt Janjak pou m antre nan inivèsite paske ou kòmanse fè m renmen w plis ke jan m te renmen w nan, antanke pitit mwen, paske w konnen papa w renmen w, manman w pa la, se avè m ou ye. Mezanmi, m ta renmen jere a la fanm sa la. Men mwen sa m di w la. Bon. Kòm. Nou gon apèl, epi n ap pale. Men, pa gen pwoblèm non, jere sa non. Ok. Jere kò deyò a ankò wi m di w. Alo. Baby, cheri papi, ki bò w ye la? Lakay la m ye wi. Non, m te vle pou te vini lakay la paske w konnen ap fè yon ti kal chalè la. Li fon ti cho. Wi papi, m anvi wè w, m anvi touche w, ou konnen. Bon ok, m ap vini, m ap vini talè. W ap vini talè la? Enben ok bebe, m ap tann ou wi, pa fè m dire anpil tan ou konnen. M p ap fè w tann, m ap vini kounya cheri. Ok. Dakò. Shit. Bon, la met rad sou mwen. Se, y ap rele m la. Shit. Oh. Li pa t gon lokalizasyon ban mwen talè m t ap pale avè l, m pa t ka tande l. Shit, jodi a m genlè sou kòb wi. Ok, gen deal wi. Sa bon wi. 2 minit sèlman. Bon la, èske m oblije al ak kepi? Kepi, kepi. Non, m pa met kepi. Men lè sa, lè m gentan lakay mwen, men nèt sa. Ah, sa m pa renmen sa. Sa gen la menm? Oh, ah, m fèk sou nou la, wi, m pa janm wè w sa pran anpil tan. Ah, m la m poze mwen, m sou nou frè m nan. Mwen di m gen la cheri, fòk mwen met sa sou de ti chè. Kiyès li ye? Di m kiyès li ye. On fini, wi, pa gason non. Fi sa pa tèlman pran lari non, m gen lenpresyon l tounen lakay li. Li ret nan syèl la m pral pran li. M gad foto l mwen. Oh, sa mouri deja wi. Oh oh. Li mouri deja. Ou konnen mwen menm 2 zèdtan li ye, 2 zèdtan. Konbyen kòb frè m? Bon, m di l sa, ou konn se yon fanm, ou konn kòman bagay yo ye. M di l sa w ap ban m 20 000 dola wi. 20 000 dola? Ah, 20 000 dola. E bon m di w bagay sa yo m ap fè mari m pa menm konnen menm non. Ah, m pa bagay sa m pa bezwen konnen la, e travay. Ou pa fè ti rabè mwen menm. Non, m pa nan rabè. Travay sa ou pa gen rabè ladan wi, paske se swa m la oubyen m pa la. Men ok, pa gen pwoblèm, lè w fin fè travay la mwen m ap peye w. Men pa gen cho non. Ou konnen konsa m travay. Li mouri deja 2 zèdtan. Ebyen ok. On blas pa yon jwèt. Fè kòb avè l nèt wi, a baz mwen li ye. 20 000 sa, anmwe, sa li menm. Ok, sa mouri, mwen te konn kòman m pral touye sa. Se mwen m ta fè depi yo di m tou mwen m met ye a dèyè, ou wè sa m di w la. Mèsi bebe. Baby. Baby. Bonswa. Sè, mwen pa janm wè w. Mwen la. Ok menm. Pa deranje m chè. Ou konnen pa t gen moun nan kay la, hein? E non pitit. Kòman w ye, sa va? Mwen la, sèlman m pa pale avèk Betty. Wi, sa w te panse, panse Kanada pou David? Bon, kòman w fè lage m lò konsa sè m? Bon, w konnen depi lè kouzin nan mouri a, se mwen menm ak pitit la, ou menm yon ti bòl dè w pase ban nou. Bon, kòman w fè mal konsa w menm? M pa gen tan. Ou pa gen tan? Gen bagay serye m ap regle. E sa? Bagay yo bèl nan men w sè m. Non, menm tout kay sa yo, pa gen moun ladan l. Sa w te panse? Ou panse m t ap kite kay la pou kò l? Mon cheri. Lè fini, ban m di w. M tande w ap pale, di ke èske moun nan fè bagay la pou ou, bagay, m tande tout sa w te di yo, e lè fini tou nan menm moman, kouzen m nan vin mouri. Talè, ban m di w ti pawòl, ban m yon esplikasyon sou sa w ap di a la. Ou tande m ap pale, m ap di konsa o wi, èske l fè bagay la pou mwen? Èske e de kouzin ou an m t ap pale? Ou te tande m te nonmen non kouzin ou an? Non machè ou twò anpil. Ou konn sa k fè w twò anpil? Alèz m twò alèz avè w ki fè w ka vin poze m kesyon. Ou tande m ap pale nan telefòn. Ou k t achte telefòn sa pou mwen? Se sè m wi, m ka pa. Èske ou k t achte l ban mwen? Se pa mwen ki t achte l, men m ka pale. Eskize m, genlè ou k mari moun nan? Men de aksyon sa w t ap pale a, m pa konprann. Men pero, mari kouzin mwen an vin mouri, lè fini kouzin m nan mouri. Bon, sa w ap esplike m la, moun yo la pou mouri, yo mouri. Èske ou konnen e dyab mwen ye? M ap e mwen k manje yo? Ou konnen mwen abitye tiye moun? Èske ou konnen zam nan men mwen? M pa konprann non, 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 ou dwòl anpil wi. Aksyon w t ap poze nan telefòn nan, sa fè m mal poutèt e ti sè m ou ye, fò m kapab pale ansanm avè w. Ou konnen m konn tiye moun? Èske ou konnen m konn tiye moun? Pale avè m byen, èske ou konnen m konn tiye moun? Aksyon pa bay aksyon bon moun. Aksyon pa bay aksyon bon moun? Aksyon pa bay aksyon bon moun? Men sou moun ou twò sou moun wi. Jan w vle pase Ou te dwe ale deja. Ou te dwe ale deja. Sou moun ou twò sou moun. Jan w vle pase w ap pase konsa. Ok. Kèt mesye, ou kwè Betty ap gentan rive bò sista m nan? M pa ta renmen Betty rive bò sista m nan non. Fò Blas ta gentan al jere sa mwen wi. Si Betty rive bò sista m nan la, sista m pral devwale m wi. Mezanmi, anndan fè cho. Mwen manje sa la, fon ti kouche tèt. Tèlman fè chalè anndan. Mwen pran dlo jodi sa. Li ta bay mwen. Epi, mwen fon ti ouvè pòt la poutèt yon ti van ta antre. Tou piti. Ay, Dios santo. Ay. E pa pòt ouvè, ya e pou moun.